Vin aprann kijan ou kapab poze kesyon an espanyòl. Hola y bienvenido a mi curso de español. Pou w kapab aprann poze kesyon an espanyòl, w ap bezwen konnen pwonon entèwogatif yo. Pwonon entèwogatif yo se, cuándo, kilè, cuándo, kilè, cuánto, konbyen, cuánto, konbyen, quién, kiyès, quién, kiyès, qué, kisa, qué, kisa, dónde, ki kote, dónde, ki kote, por qué, poukisa, por qué, poukisa, cómo, kòman, cómo, kòman. Ok, kounye a n ap pran dezyèm pati a, kote m pral aprann ou kijan pou poze kesyon an espanyòl. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, non pa m se Lordeus Mikesta. Pa bliye abòne, like, pataje. ¿Cuándo nos vemos? Kilè n ap wè? ¿Cuándo nos vemos? Kilè n ap wè? ¿Cuántos hijos tienes? Konbyen pitit ou genyen? ¿Cuántos hijos tienes? Konbyen pitit ou genyen? ¿Con quién tú quieres hablar? Avèk kiyès ou vle pale? ¿Con quién tú quieres hablar? Avèk kiyès ou vle pale? ¿Por qué tú no me gusta? Poukisa ou pa renmen m? ¿Por qué tú no me gusta? Poukisa ou pa renmen m? ¿Qué hay para comer? Kisa ki genyen pou manje? ¿Qué hay para comer? Kisa ki genyen pou manje? Mwen t ap bay kèk egzanp kijan w kapab poze kesyon an espanyòl. Si ou te renmen videyo a, like, pataje, kite yon kòmantè. Ou menm ki ta renmen konnen kijan pou w reponn trè trè byen an espanyòl, pa pase sou videyo a konsa, kite yon kòmantè. Oye tout moun, bye bye, hasta pronto.